fèt fen dane, ki dispozisyon pakè a genyen pou popilasyon an kapab evakye nan aktivite li? Wi, m ap salye laprès ki la, laprès pale epi televize. E se yon plezi pou nou la jodi a pou nou pale avèk popilasyon an. E chak ane, kòm dabitid, depi ane a pral fini, nou toujou pran lapolis avèk lajistis toujou pran dè dispozisyon pou ke popilasyon an patisipe nan fèt yo e an tout kyetid. Lapolis ak lajistis ap travay pou ke tout moun vake libreman nan aktivite yo. Sa k fè ke nou pwofite pou nou envite dyaspora ki ap viv lòt peyi rantre nan vil Okay, paske Okay se sèl kote ke ou ka patisipe nan tout aktivite w san pwoblèm. Donk lapolis nan jou sa yo ap entansifye patwouy li yo atravè vil la, atravè seksyon kominal yo, atravè les banlieues de la ville. Ap genyen dè pwen fiks, pwen fiks yo e nan dè zòn estratejik pou ke popilasyon ka patisipe nan aktivite, nan fèt de fen dane. Donk, kòm nou toujou fè l deja, nou swete ke popilasyon an li patisipe e nou ap nan lari an pou nou garanti sekirite popilasyon an. Du jour au à la nuit, nou ap toujou la pou nou fè patwouy pou ke popilasyon an kapab fonksyone. E nou toujou, n ap tou lanse yon mizangad tou bay tout moun machann potè de twoub yo, ki abitye fè pete peta, pete fe datifis, itilize fo zam, moun k ap vann fo zam yo nan lari a, nou di non, se yon enfraksyon li ye, si w ap vann fo zam, lapolis ap arete w, e si lapolis jwenn w ap pete peta, fe datifis, klorat, kabi, lapolis ap arete w, paske tout bagay sa yo entèdi nan sitiyasyon ke n ap viv jodi a. Answit, nou pwofite lanse yon mesaj tou bay lapolis, bay kazèk yo. Paske jodi a gen anpil bèf ki pèdi nan lari an. Donk y ap tann 24 desanm a minwi, y ap tann 31 desanm a minwi pou yo touye bèt. Donk tout moun yo siprann k ap touye yon bèt a minwi, oubyen a minwi, nan plen minwi. Donk kèlkeswa moun nan oubyen kazèk ki nan zòn nan, lapolis ap arete w. Bèt yo dwe tiye lajounen. Paske yo kenbe bèt yo, se gen anpil plent ki di moun yo pèdi bèt yo, y ap tann a minwi. 31 desanm, 24 desanm pou yo tiye bèt la. Donk, tout moun k ap tiye bèt a minwi, e nan dat sa yo, donk lapolis oubyen la, kazèk ki nan zòn nan ap pwosede a arestasyon yo. Alò, komisè, nou konnen nan moman sa a e nan peryòd fèt gen anpil brakaj, e moun yo ap veye lè komèsan yo ap rantre tou pou yo brake yo. Kisa k ap fèt? Donk, lapolis ap entansifye patwouy yo. Pakè a ap nan lari an, n ap nan lari an nou menm. Paske nou menm nou di l deja, Okay se yon kote ki sipoze rete jan l ye a la. Frèt. Donk depi yon nèg konnen e Okay ou vin fè dezòd, ou vin brake moun, ou vin vòlè bagay moun, donk se pou malè w. Pou malè w paske lapolis ak pakè a p ap dòmi. Pandan peryòd fèt la, n ap envesti lari an, n ap rete nan lari an pou ke popilasyon an li menm kapab vake nan aktivite l. Pa gen pwogram espesyal pou prizonye yo nan fen dane a? Wi, ap gen kèk bagay, men n ap etidye dosye yo pou ke nou gade kisa k ka fèt pou ansanm de prizonye, swa ki malad, gen kèk pwoblèm anndan prizon an pou nou gade kisa nou ka fè. Tou dènyèman, nou te nan prizon an, nou te fè kèlke choz, men kounye a n ap kontinye, anvan ane a fini, n ap retounen nan prizon an, e sitou pou moun ki malad yo, pou n gade kisa n ka fè. E m ta tou di ke, sou asiz kriminèl yo, e odyans koreksyonèl yo, nou gen plis ke 30 dosye, 30 dosye ki deja an eta pou resevwa jijman. Nou gen anviwon 20 dosye o nivo koreksyonèl pou resevwa jijman. Pou yo, kòm etan done gen tribinal la li menm, li sanse pa fonksyonèl pa rapò a konpòteman kèlke avoka, donk mwen di yo pou yo resezi yo paske gen moun ki nan prizon. E dwayen an deja, dwayen an genyen, dwayen AI a li gen tout dosye yo nan men l, anviwon 30 dosye pou kriminèl, pou asiz kriminèl avèk ou san jiri, genyen dosye koreksyonèl ki deja prè. E nou mande dwayen an pou l fè kèlke choz pou ke tribinal la reprann aktivite l pou ke moun yo soti nan prizon. Paske lwa sou garanti, lwa sou garanti jidisyè, pwoteksyon jidisyè yo, donk yo mande ke moun yo prezante devan tribinal nan yon delè ki rezonab. Jodi a gen anpil moun ki nan prizon, gen 1 an, gen 2 zan, gen 5 an, yo pa ko wè jij yo. Donk mande dwayen an pou l fè kèlke choz pou ke òganize asiz yo, òganize seyans koreksyonèl yo pou ke tribinal la reprann li. CG, pou gaz la, mwen nòmalman nou wè ponp yo fèmen, sa k pase? Bon, pwoblèm gaz la, donk se pa yon pwoblèm lokal, se yon pwoblèm nasyonal. Donk nou menm nou fè tout sa n kapab pou ke vil la gen gaz e pou ke popilasyon an kapab patisipe nan vake nan aktivite. Men nou remake machann yo ki ap miltipliye atravè ri yo. Jodi a moun nou pa ta panse nan vann gaz. Tout moun, anpil moun nan vann gaz. E gen menm otorite k nan vann gaz. Gen menm otorite k nan vann gaz. Donk, nou menm nou fè sa nou kapab deja. Donk, ti machann yo ki nan lari an, nou sezi gaz sou yo. Lè nou sezi gaz la, nou vann li nan pri ponp lan. E sa ban nou yon pakèt pwoblèm ankò pou nou retounen gaz la bay popilasyon an, pou ke retounen lajan an bay moun yo ki sot achte gaz la. Donk nou pran tout dispozisyon pou sa fèt. Donk se ke nou ta mande, nou ta mande ke Leta santral li menm pou l kontwole gaz la o nivo de Varreux, jan gaz la ap soti a, e pou gaz la rive byen. Paske pafwa yo bay pwoblèm, yo bay komisè gouvènman an, yo bay komisè gouvènman an responsab avèk direktè komès yo, poutan gaz la soti Varreux, soti mal. Paske si yo voye, yo kominike manifès ki ponp ki pran gaz la, Varreux a nou gen l nan men n, gaz sa a ap disponib nan ponp lan e l ap vann li nan pri ponp lan. Men lè gaz yo ap soti, nou pa konn kote yo soti, nou pa konn kote yo fè, se veye n ap veye yo tout kote, yo anba raje, anba raje, tout kote anba bannann. Mande ke se Leta santral pou yo pran dè dispozisyon pou ke gaz la li menm disponib nan ponp. Paske nou menm nou fè tout sa nou kapab. Alò komisè, pwoblèm gaz la, èske l p ap difisil tou? Paske gen dè moun yo di k fè pwent, pwent non, pou yo kapab achte gaz la Varreux. Wi, gen sa tou. Men m panse sa k fè se Leta santral ki pou jere pwoblèm nan. Paske gen anpil moun, gaz la se kòmsi se sèl mwayen moun yo genyen pou yo fè lajan, pou yo rich yon sèl kou. Paske moun kounye a pa vle pran tan pou yo gen lajan, se rich yon sèl kou. Donk gaz la se sèl mwayen pou fè w rich nan 2 jou, nan 3 jou, nan yon mwa. Donk m panse ke se Leta santral ki pou jere kesyon gaz la pou ke nou menm nou gen posiblite nou menm pou fè travay pa nou. Ok. Mèsi.